Talè a la m kouche m ap dòmi, tèlman gen moun k ap joure m sou Facebook. M kòmanse kriye men. Talè a, pitit mwen yo wè, m ap fè devwa timoun yo avè yo, y ap ede di m, papi, kisa w genyen men? M ap fucking kriye sou timoun mwen yo, m ap di shit man. M pa vle fè timoun mwen yo wè ke m fou men. But m fou men. M fou pou yon ti moman. Yo, m fou pou yon ti moman tankou m bezwen nou ede m men. Tankou, wè tankou la, shit! M poko janm wè nan lavi m fou konsa men. Paske gon manipilasyon, lè yon moun ap manipile yon moun, se yon sèl bagay pou vin fè w vin met ajenou nan pye l ou di l padon men. Yo men, drop baz men, padon, m bezwen nan vi pitit mwen men, m pa ka ranmase Cash App avèk Zelle ankò men. Padon men. Just padon, si m te fè yon bagay men, lè w fè live men, kòm ou pa vle rele m, ou pa vle pale avè m ankò, ou bloke m. Si m te fè yon bagay, paske wè la, m ta pral vin monte live. Gon live m ta pral fè, live la, manman m kouri rele m men, manman m di m non pa fè live la oubyen yon zanmi m rele m. Yo di w ap tonbe nan gwo pwoblèm si w fè live sa a. E m panse patnè m nan konn sa. M antre live la. Wè live m ta pral fè a? Patnè m nan ap swiv mwen la oubyen li pral regad live la aprè y ap di l m antre live sa. Men m vin fon live m tèlman vin defann tèt mwen. Ase m yo men, si mwen fè 2 zan ap ranmase Cash App avèk Zelle. Pandan, non, tande m byen, m fè 2 zan m ap ranmase Cash App avèk Zelle. 2 zan edmi, pitit mwen pran kowona. Youn fini, lòt la pa janm pa gon rim k ap tounen, k ap woule nan nen l. Yo kounye a yo ba l ponp pou l respire. M fè 2 zan ap ranmase kòb, e chak kòb m ranmase m voye l. Jounen jodi a pa ka gon diskisyon ant men m avèk patnè m pou patnè m ta gen malè l di m pa t voye kòb oubyen pou m di misye pa t resevwa kòb. Sa vle di se, si w wè yon amitye konsa, se pa kòb. Se youn ki vle kanpe. Men li pa fè sans, si se patnè m ou ye, yo, si wa men, nou te fè yon diskisyon men, yo sa k ap fèt men? Sa k ap fèt avèk Cash App avèk Zelle la? Yo baz, m pale avè w deja, nou pa ka ranmase Zelle. Ou konnen kijan tout bagay travay. Si e PayPal w ap ranmase, w ap kontinye, ann kontinye fè PayPal. Men m pa ka ranmase Zelle, paske m pral ba w pou ki rezon m pa ka ranmase Zelle. Paske m te kriye nan telefòn avè w. Lè bank lan bloke account mwen, m kriye nan telefòn nan ansanm avè w, m di w yo men sa k rive m, mwen kriye. Premye moun mwen voye papye a bay, m ka montre nou mesaj. Se patnè m. Epi m kòmanse ap kriye. Misye di m, a monchè, gen kouraj. M di, men yo rele m nan child support kounya, men kounya bank lan bloke. M kriye bay patnè m. So si m kriye bay patnè m, m pa ka fè live an, ou monte live. Just jistifye m man. Di moun ke ok, m pa ka yon dyab pou sa. M pa ka yon tenèb. E jounen jodi a, m pa kont patnè m. M kont nou menm moun Facebook ki bliye, ki pase anba pye sabliye a. Pou nou pa ka menm panse avèk tout byen ki sot fèt nan 4 an k pase yo. Nou mechan. 3 zan, 2 zan edmi, tout kay. Yo! Voye kòb la pa difisil non. Se montre Etazini kote kòb la pase a k difisil wi. Pou yon moun pase taks, ou gon òganizasyon ki sou non w sèlman. Pa gen non okenn moun ki sou li. Se ou menm avèk patnè w sèlman ki konnen tout bagay. Baz. Patnè w la pa ka vin bò isit. Non l pa sou anyen ou resevwa kòb san rete. Epi yon jou konsa w rete. San manti, zèl la bloke. Lè zèl mwen bloke, timoun, m di patnè a sa k ap fèt zèl la bloke. Misye di m, m di m pral tcheke nan bank nan, ou konnen men m se yon òslè m ye, se yon brasè m ye, m ap di l nan figi nou se yon braslè m ye. Se yon brasè m ye bro, e pa yon òslè m ye. Yon bann moun ki t ap joure m anba live la la dènyèman k ap di m, mwen ap joure m talè a la men, mesye m sezi, m di oh! Pou byen m fè. M te ka fou wi menn. Yo nou mechan menn. Nou bliye m gen timoun, nou bliye m fenk gon pitit ki fèt. Nou mechan menn. Yo m poko janm wè yon pèp mechan konsa ke nou bliye byen vit. Menm si mwen avèk patnè m ap pase yon moman difisil. N ap eseye met dezinyon, tout moun ap di, Tiwa m te konn sa, Tiwa, ti vòlè, Tiwa, ti bandi, Tiwa, se dwòg l ap vann lòt bò. Tout moun bliye, mwen sot fè 2 zan, m ap antre anndan CAM Transfert pandan kowona. Tout moun bliye, m sot fè 2 zan, m ap fè kay. Pa gon kay ki fèt nan òganizasyon ke kreye a la, e pa mwen k fè l non. Si m pa t voye kòb la, l pa ka fèt non. Si e pa mwen k voye kòb la, l pa ka fèt non. Pou jounen jodi a, poutèt pandan m California, yo bloke Zelle mwen. M rele patnè m, m di patnè m, yo men, ou pa bezwen pè non. M pral kreye yon lòt Zelle. E nou wè m kreye yon lòt Zelle. M pa ka voye Zelle la sou akawont òganizasyon an. Paske yo bloke Zelle antre sou akawont òganizasyon an. Mwen voye l sou biznis mwen. Lannik antre pou 2 jou, yo tou bloke biznis lan. Ak tout kòb mwen sou li. M rele patnè m kriye tankou timoun nan telefòn nan paske. Can I watch something in your room? What? Can I watch something in your room? I don't have the controller yet. I'm coming after that. I'm coming. M rele patnè m kriye. M kriye, m di, yo man, close the door, please. Please. M rele patnè m kriye, m di, yo, m nan pwoblèm wi, man. Yo bloke akawont mwen poutèt m t ap ranmase Zelle pandan m te California, wi. Of course, patnè m nan di, pran zepè, tout bagay ap ok. Don't worry about it, man. Ou konnen m ap pase yon moman difisil tou. Don't worry about it. M ap pase yon tranzisyon, don't worry about it. Patnè m tounen! Li fè live. Li gentan fè 2 live nou ranmase sou pèsonèl bank account mwen. Pa bliye, yo bloke premye Zelle ki te fèt sou bank biznis mwen. M di shit! Tèt mwen mare. M di shit! Biznis mwen an bloke. E si se manti m ap bay, m wè nou menm, nou mechan menn. M wè anpil moun la anba live la, nou mechan menn. Lè m ap gade nou menn k ap lapide m menn, nou mechan menn. M sòti pou m fou menn, m poko janm wè. Se konsa moun konn fou? Fuck! Kolangèt! Lè moun fou e konsa w pase epi ou pa tcheke sou mwen patnè? Ou ta menm gade pou wè si m pa ok men yo m gen pwoblèm wi men li konn 2 zè di maten m ap mache nan kay la la wi men. A monchè patnè ou pa patnè m vre men. E nan Facebook m oblije ap di w rele m men, ou pa patnè m men. E moun Facebook kounya m oblije ap vin defann tèt mwen men. Yo m pa vin pale anyen la defann tèt m vin defann tèt mwen wi men. Gade timoun. Nou la n ap ede pran pawòl nan men moun. Kisa pawòl sa di moun ki konn li anglè? Nou menm se sentomàn ye se lè nou wè nou kwè. Kisa pawòl sa di? Men, m pral li l pou nou. On moun ki ka tradui, tradui. Pawòl sa di konsa, We may report our decision to the Czech system. Early Warning Services LLC or both. Sa e de Czech system yo voye l. Yo report m. This may affect your ability to open another account at the financial institute for 5 years. You can get a copy of your report from the reporting agency. Moun k ap rele m kounya, dat w ap fout rele m nan mèd. If there's any information in the report hasn't, m pa konprann sa yo di la, incomplete or incomplete, you can dispute it with them. So now, yo voye nimewo telefòn pou m rele, moun ki vle rele, rele pou nou wè si e manti m ap bay. Yo bloke m. Kounya sa e te bank account kote ke m t ap resevwa Zelle. Yo bloke a. Malgre yo bloke m sou bank account sa, mwen al kreye yon lòt bank account pou m resevwa Zelle. Aprè premye Zelle mwen resevwa, dezyèm Zelle mwen resevwa, m wè m poste, mwen nan pwoblèm, m wè pa gen moun ki tcheke sou mwen. M di monchè wo, m gon pitit gason, m gen 2 pitit fi, pa gen non moun ki sou yon òganizasyon, se non m sèlman. M di ban m panse pou tèt mwen kounya tande. Paske kounya si ke m al ranmase kòb sou akawont sa a ki se account prive m kounya, li pa menm yon account òganizasyon non. M di m ka tonbe nan gwo pwoblèm paske leta kijan leta fonksyone bò isit, li voye yon ti warning ba ou, epi apre sa, ok, leta voye yon ti warning ba ou, epi apre leta fin voye yon ti warning ba ou, li atake w. Men pèp ayisyen, si m te konn fè tout èd sa yo, m te konn ede konsa, jodi a mwen di nou, mwen tonbe nan pwoblèm. Nou pa kwè m. Nou panse se paske se bagay Jezi, se paske mwen fache kont yon patnè m. Yo men, m kontan pou patnè m men. Yo baz, gade yon kò men. Yo men, si m fè yon bagay ki mal men, pase m pa vle w detwi m papa, pase m gentan wè ki wout k ap fèt. M gentan wè ki wout k ap fèt la, la w ka detwi m a nenpòt ki moman. Pèp la ka panse m pa vle ranmase zèl avèk kachap ankò papa. M gentan gen 4 timoun menm. M gen 37 an. E poutèt sa yo rele m granpè. Yo patnè m. I'm sorry man. Eskize m devan tout moun. Rele m kòm patnè man. Mwen gen yon òganizasyon sou non m avèk sosyal sekirite m. Rele m, pa fè m ap fè sa yo nan entènèt. Rele m, reponn mwen. Lè m rele w, lè m ekri w. Reponn mwen, m ka montre moun konbe fwa mwen ekri w. Ou vle m montre moun konbe fwa mwen ekri w? Pou moun wè e pa manti. Moun ka wè konbe fwa mwen ekri w. An bon bon montre moun konbe fwa mwen ekri w. An e nan lòt, e nan telefòn m ap fè live la li ye. M ekri w, m di w silvouplè men. Di moun yo, esplike moun yo sa k ap pase a pou yo pa ret nan fè nwa. Esplike yo. M p ap bay manti, m pa, mwen pa kraze, mwen pa sere en kachap a zèl, m pa vle met kachap a zèl pou m ranmase kòb men. Pou sa m ta fè malere sa men. E just wè m wè m pral tonbe nan pwoblèm baz. Yo, kè pou mwen men, rele m men. Kounya la, ou pral monte live demen, ou pral kreye yon lòt bagay ankò kòmsi se mwen k pa vle, kòmsi se dyab mwen ye. M monte, tout moun ap di m monden, tout moun ap rele m dyab, e rele m fè nwa. Yo baz, sa pa bon men. M pa ka fucking ranmase kòb ankò men, m pa vle ranmase kòb, m lave men m. Vin Etazini, vin jwenn mwen kòm patnè, m ap etire 9 nimewo sosyal mwen m ba ou l. E ke m mande Bondye m mouri, m ap ba w nimewo 954 la, paske e pa mwen k konn peye telefòn nan, se ou k konn peye telefòn 954 la, se telefòn NBS li ye. Ou mèt vin pran n baz. An nou aji an moun Bondye. Epi demen si Dye vle mwen avè w, ban m reskonsab yon lòt bagay. Ban m reskonsab mizik nan òganizasyon. Ban m reskonsab nèg k ap fon cho nan òganizasyon. Ban m reskonsab yon lòt bagay menn. M just pè yon lòt moun ka pran, yon moun ka fè sa la. Yon moun ka monte, ou ka menm kontinye. Yon sèl pwoblèm, si w al fè l sou menm bank account ke m te ouvè deja, ou p ap ka kreye Zelle pou l antre sou li. So, bon men m pa menm gen pwoblèm si w al ranmase kòb. Paske si m tounen kite fòkè, m t ap di bagay la e sou non m. Ou pa ka fè l ankò menm. Bon m di w vin jwenn m Etazini, met granmoun sou ou, m ap peye tikè a, ou mèt desann m ap peye Airbnb pou ou, vin jwenn mwen nou prale nan bank lan, w ap antre, epi bon m di w, epi kounye a sa m te di w pou fè a w ap fè l. Li fasil menn. Annik ouvè yon bagay ki rele PayPal. E m ap di tout moun tou, nou mechan. Si nou renmen travay la, kòmanse download PayPal. Tankou ou wè PayPal, PayPal la se menm jan li avèk Zelle. E chak moun k ap, kounye a pou m ta vle bloke moun k ap ede, m mechan konsa? Ah monchè, m ap ba w kijan pou fè bagay la. Èske w janm wè Lakwa Wouj ap mande Cash App avèk Zelle? Men si w monte nan website Lakwa Wouj la, w ap ka bay kòb nan PayPal. Menm jan tou si nou tout monte sou www nationbonsamariten dot com, w ap ka bay kòb nan PayPal. Men menm djòb mwen t ap fè se fè bagay la vin pwofesyonèl. Se mwen k kreye. Ban m di nou, lè Cash App te kreye, lè m tounen, m al kot patnè m nan, m di, yo, ou ka fè Zelle. Patnè a pa t vle fè Zelle. M di a eseye, eseye, mete l men, mete l. A ou pa mete l jodi a, misye di a m bliye a, m di mete l. Lè misye resi met Zelle, Zelle ranmase plis kòb ke Cash App. Men jounen jodi a, si e pa e mwen k pa vle fè Zelle. Bon mwen k kòmanse yon bagay m di w m ap tonbe nan pwoblèm ladann m pa vle fè l kounya pou m ap gade yon live pou tout moun ki pase anba pye sabliye yo ap lapide m. Kounya demen si Dye vle ou ka wè m monte live ou wè se yon bann moun k ap joure m. Tiwa, ou kite òganizasyon. M pa kite òganizasyon. Ban m fè yon lòt bagay pou wè si m pa fè l. Tonnè boule m, rele m jodi a la a. M mande Bondye m mouri dèyè sa m di a la. Rele m jodi a, di Tiwa, ou bezwen m al pran yon malad pou m pase sou wout Matisan avè l. Di m ou bezwen m al pran yon moun Jakmèl. Bon m bay patnè m nan defi. Di m li gon moun ki malad Jakmèl, m pral Jakmèl kounya m ap pase wout Matisan. Ban m fè, bon, ban m fè djòb sal yo. Ban m fè djòb kote ke m ka pase kote bandi. Ban m fè djòb kote m ka rele yon, m ka konekte, m chèche yon bandi, m brase yon bandi, m peye, m di fè m pase nan wout Matisan. M pito fè djòb sa, li mwens ris ke pou m ranmase zèl akachap, paske lè m ranmase premye zèl akachap mwen, lè m ranmase premye zèl mwen, lè m chanje, lè yo fin bloke tout bank account mwen, m al eseye ranmase nan account pèsonèl mwen, yo just bloke tout account mwen nèt, m leve yon maten yo bloke l nèt. M te California. E si m ta panse manti m ap ba nou, m ka montre nou. M te tou al avèk paspò m. On ide m ap ede di, mache avèk tout paspò, ou bezwen de idantifikasyon pou si kanè bank ou bloke. Paske m toujou gon ide nan tèt mwen, kanè bank mwen ka bloke. Lè m rive lòt bò a, m leve an maten, an verite, kòmsi Bondye t ap di m sa. M leve kanè bank mwen bloke. M pa rele tout moun, m rele patnè m, pa gen moun ki reponn mwen. M tèks, pa gen moun ki reponn mwen. M poste, pa gen moun ki rele m. M fè live, pa gen moun ki rele m. Jodi a fè 5 jou, 6 jou, pa gen moun ki rele m. Men gras a Bondye, m sòti nan moman m te ye an. Moman m te ye an, moun panse se manti m ap bay pou m te ka pa ranmase kasav a zèl ankò. Yo baz men, se t on plezi pou mwen, t on fyète pou m te ranmase kachap a zèl pou on pèp. Se t on fyète pou mwen pou m wè lè y ap di, se Ti Wa k voye kòb la wi. Pi gwo fyète m konn genyen lè yo di m voye kòb la wi baz. Se pou sa m t ap travay di wi. Depi w tande yo di Ti Wa voye yon kòb an Ayiti, aprè live la fini tankou lè foto fin mete, wè yo di Ti Wa voye kòb la, tonnè boule m. Men, jounen jodi a, on egzanp m ap ba nou e nou pral fache. Si m di m p ap fè masisi, nou pa ka fòse m fè masisi non. Si m di m p ap voye kachap a zèl, nou pa ka fòse m pou n di m se manti m ap bay. Se kòmsi, sa vre, si nou ap gade, se yon dyab k ap manipile mwen a patnè m wi. E nou menm menm n ap mete dife nan dyab la wi. Mwen pa ka ranmase kachap a zèl kounya la, patnè m emosyonèl, li fè l parèt kòmsi se mwen k pa vle ranmase pou tout bon, se manti k ap bay, se konplo k ap fèt pou n pa ranmase kachap a zèl. Lè m montre nou tout papye, mwen montre nou m te ka al nan prizon. Epi kounya la nou menm menm, olye pou n ede patnè m nan, pou n ap eseye fè l konprann, yo Ti Wa ka al nan prizon vrèman wi menn. Epi pou nou tout montre misye nou download PayPal. Lè sa mis patnè m nan pap travay di ankò, paske li pa bezwen al nan rekòmanse, paske tout moun gentan download PayPal, nou ka ede, nou ka voye kòb la nan PayPal. Men menm, m ap peye Airbnb. Se pa premye fwa m fè sa. M te voye pran patnè m nan Ayiti, m te peye kay pou patnè m nan pou 6 mwa. Ou tande sa m di nou an? Lè m te fenk kwaze avèk patnè m nan, m te voye 2700 dola. Te gon epòk, m achte 1000 sak diri m voye an Ayiti. Patnè, m pa gen pwoblèm, patnè m depi m pi renmen sou entènèt la. Okontrè, m ta renmen patnè m nan demen si Dye ve, men pou n ap ri sa k rive la, pou n ap di shit, gad mizè n te pase pou w te ka ranmase PayPal. Paske gen anpil lòt ti òganizasyon k ap ranmase ak kachapazèl, mwen di nou sa, se yon bagay ilegal n ap fè, yo ka pa rive sou nou. Men jounen jodi a, nou menm ki wè kijan ke men menm m ap fè yon tranzisyon, epi patnè m nan ap fè yon tranzisyon, se ede pou nou ta ede mwen avèk patnè m nan pou nou ta mete tèt nou ansanm, pou nou ta fè misye konprann ke nou gen zèl, non, ke nou gen PayPal. Konbyen moun anba live la la ki son bon fanatik òganizasyon? Si w se fanatik òganizasyon, di w ap download PayPal la menn. Epi n ap ede m etire kwa sa sou mwen paske m pa nan kont avèk okenn moun menn. Yo patnè menn, I'm sorry menn. Yo menn, yo, ban m montre nou menn. Ban m montre nou. Wè la, m ap niche atè a, wè m fè kwa. Wè, m pase djòl mwen atè a menn, I'm sorry menn. M pa fè w anyen ki mal menn. M p ap janm vle anyen mal pou ou menn. I fucking love you menn. Si w bezwen konn yon nèg ki renmen w plis, e men menm li ye menn. Se mwen ki trase tout chemen an pou ou. Pa gen anyen w ap fè la e pa mwen ki trase l. Menm lè w pran lari pou w al mande, se mwen ki te kòmanse avèk lawon goch, lawon dwat. M te ba w teknik nan kijan pou w al fè l. Baz, mwen te tout òganizasyon, men m pa t janm bezwen fè djòlè men. M pa t kè, m te bezwen w rive kote pou w rive a. E m still bezwen w rive. E si nou menm anba live la, ki renmen zen bann zenyèz, nou panse se te mal m t ap vin pale de patnè m nan. Si nou menm anba live la, ki renmen zen, nou se fanatik patnè sa. Kòmanse al download PayPal. Paske yon òganizasyon pa mache san PayPal. On òganizasyon pa mache. Nou janm wè Lakwa Wouj. Nou janm wè Lakwa Wouj ranmase kòb ansanm avèk Kasha Pazèl? Bann enbesil. Mwen te voye òganizasyon nan pi gwo level. Se poutèt sa jounen jodi an. N ap wè, Nasyonzini te kòmanse ap ekri m. Mwen gentan jwenn boutèy dlo pou m te voye ba nou ann Ayiti. Dlo sa yo pou trete timoun. Nenpòt malere ka ranmase dlo sa li trete tèt li. Nasyonzini te kòmanse ap rele m. Si nou monte sou website Nasyonzini yo n ap wè yon, n ap wè NBS, n ap wè ki travay m t ap fè pa anndan. M pa t janm on nèg ki ap, ki pa vle ede. Jounen jodi a, m gen nenpòt 20 mil boutèy ki ret kanpe nan men m. M pa fè biznis avè yo. Se ede m vin ede. Nou monte, nou lapide m. M sòti pou m fou. Epi sa k ap tiye m nan, manman m ap di m pa fè live. Zanmi m ap di m pa fè live. Tout nèg m rele ap di m pa fè live. Yo, bay bagay la vag. Epi kounya m ap gade anpil moun k ap di Tiwa, ou mechan, ou pa voye. Yo baz, m t ap janm pa vle voye Kasha Pazèl. M t ap janm pa voye Kasha Pazèl. Men menm wi, mwen vin di nou sa, nou ipokrit, nou engra, n ap eseye met divizyon ant mwen avèk patnè m. Al download PayPal. Epi nou wè òganizasyon sa, m ap, mwen pa bezwen, m lave men m. Mwen vle bay li avèk mèt li. Vin mete 9 nimewo sosyal ou. Òganizasyon sa pral gwo. Li pral vin pi gwo ke l te sipoze gwo a. Paske nou wè tout moun k ap ranmase PayPal, k ap ranmase cash app a zèl, y ap fè yon bagay ki ilegal. Sonje m di nou sa. Men nou wè, nou toujou trase egzanp. NBS, Nasyon Bon Samariten toujou trase egzanp. Se nou k trase egzanp ki fè moun ap ranmase zèl. Jounen jodi a, si nou pa pran kou sa a, pou yo krisifye nou, espesyalman mwen menm pou yo krisifye m, pou tout moun ka asepte se PayPal pou nou fè donasyon, pou nou kounya al monte sou www.nasyonbonsamariten.com al fè donasyon paske m pa bezwen telefòn nan, m pa bezwen kòb nan Nasyon Bon Samariten, m pa bezwen anyen ke m bezwen ba nou l pou m lave men m pou lè m monte sou entènèt la m ap fè ti show m, m ap enjoy mwen kite m enjoy mwen menn. Paske si m pa t fè live sa aswè a m pa t ap dòmi menn. E sa fè m pale anpil konsa paske m pa ka rete san m pa fucking pale menn. M ka fou. Yo patnè m rele m menn. E patnè m ou ye rele m menn. Vin mete 9 nimewo sosyal sekirite w sou òganizasyon. Paypal la pa bezwen chanje paske li anjistre ansanm avèk Tax ID òganizasyon. 954 329 58 69. Menm nimewo a. Annik konekte l sou yon lòt menm bank lan. Ou pa bezwen fè zèl. M ap ba w menm bank lan. W ap wè m pral nan bank lan ansanm avè w w ap vini, n ap rete nan bank lan. M ap mete dwa de siyati pou ou. Epi mwen tou etire kò m kòm moun ki te fè akawont lan. Kounye a w ap gen menm akawont lan. W ap gen PayPal la menm nimewo a. Ou pa bezwen al kòmanse al fè yon lòt moun fè menm kaka a ankò menn. Paske w ap, ou p ap trase egzanp pou lòt òganizasyon. Ann trase egzanp lan menn. Tou, tou, nou pran kou an, nou pran kou an nèt menn. Tou chanje sistèm nan pou moun yo. Kite lòt yo, y ap tonbe nan pwoblèm. Se men menm Bondye itilize pou l di w p ap tonbe nan pwoblèm ou menm. Paske pwoblèm ou t al tonbe a, e pa ou menm li t ap ye, se men menm li t ap ye, se non m sèlman k sou li. M pa yon moun ki mechan pou m pa ta vle mete non w sou yon òganizasyon, pou m pa ta vle mete cash app a zèl pou m voye. M pa ka ranmase. M pa ka ranmase ankò. E, se pa fòt mwen. Se pa anyen mal nou fè. Se just sistèm nan wè ke nou ranmase twòp kòb nan zèl. E jan nou t ap travay la, anpil moun pa reyalize sa. 3 mwa k sot pase la, chak live ki fèt se 10 mil moun ki gade live la. So kòb nou vin ranmase nan zèl, Leta oblije kanpe nou paske li gentan chanje lwa l di piko depi an 2022 l chanje l. Li vin pa menm jan avèk 2021. Nimewo a bloke nou ka eseye rele nou vle m montre nou. Ban m voye yon zèl nan nimewo a pou n wè. Kòm e Sentoma n ye nou pa kwè. Ban m voye yon zèl nan nimewo a pou n wè. E Sentoma nou ye nou pa kwè. Ok. La m al nan account prive m. Zèl. Ok kounya nou pral voye yon zèl. Wè tout moun ap swiv wè. Zèl. Zèl. Nimewo telefòn Bon Samariten an ki se NBS la se 954 329 58 69. Tout moun wè nimewo m meken an. 954 329 58 69. Ok? Men, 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 m ap voye 2 dola. Nimewo sa, wè, lè m peze voye, wè, m voye l. Gade, wè sa l di m? Ou pa ka resevwa zèl. Se pa mwen. Se pa mwen ki pa vle resevwa zèl. Men sa k fè m mal menn. Sa k tiye m menn. Se lè m wè jodi a, tout moun ap rele m, m panse pou lòt bagay, m di, o Jezi, fè, fè se pa yon bagay mal paske granmoun nan te priye mwen deja. Granmoun ki renmen jwe bòlèt la. Tan granmoun sa fimen tabak. En, granmoun sa te priye mwen de dènyèman, m di, chet! Priyè sa menn. Kòm m te wè, tout moun te nonmen non m nan priyè a, m di Jezi, mèsi! Bagay la tou fini konsa, bon m pa pale de li, bon m pwomote ti krache lyrics pou l, bon m fè ti afè m. Jodi a moun tèlman rele m, moun tèlman rele m, bann zenyèz yo tèlman ap rele m, voye, voye m nan live, tag mwen, tag mwen, tag mwen, m di shit! M monte nan live la, m di gèt, gad sa, gad sa patnè m ap fè m! M di yo man, just annik di tout moun yo man. Nou pa ka ranmase cash app a Zelle ankò, se pa moun ki fè nou sa, pa gen moun ki pa vle ranmase l pou tout bon, ok, e m ta vle nou tout konnen ke se nan PayPal n ap ranmase kòb kounya. Epi, rele m man, pale avè m di yo man, yo vin pran tout bagay yo man, yo m pa ka fè bagay sa ankò, paske m gen pitit man, m twò gran man, m gen twòp timoun man. Hein, ok, ok, m di m gen twòp timoun man, poutèt mwen pa vle ranmase cash app a Zelle pou pèp la ap lapide m konsa, o Bondye! Pa fè m sa. Mwen ka tonbe nan pwoblèm e m pap bay manti. E devan Bondye sou lavi m, si, yo men, nou pa konprann sa k sot fèt la. Si tranzisyon sa pa fèt, pou sa k fèt la la fèt. Pou semèn sa, m kòmanse ap, pou semèn sa k pase a, m t ap mache Cash App a Zelle. Yo, m t ap al nan pwoblèm wi men. Paske yo t ap al reyalize se sou account pèsonèl mwen m ap fè l. Blan t ap just fucking frape m fò men. M t ap al nan prizon. E sa k bèl la, pou jan m wè nou lapide m la, pa gen youn nan nou k t ap fanyen mwen. M ap di tout moun men, m pa prèt ap pale anpil, m konnen m pale anpil, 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 anpil. Ok? Tande, m pap janm, m pap janm, m pap janm fè odas devan nou. M toujou lwayal. E m tèlman renmen patnè m, pandan m ap fè live la la, fòk kè misye ta bat, li panse se lòt bagay m pral pale. Men non, m pa vin la pou m detwi w men. Si m detwi w, m detwi tèt mwen. Si m gen malè, m detwi w! M al fè kòmsi m bezwen detwi w, kiyès m pral detwi? Kiyès ki t ap ranmase kòb? Kiyès ki t ap voye w Ayiti? Kiyès sou ki non yo pase? Men yon sèl bagay k ap fè m mal baz. Ou wè si w pa rele m pou m mete non w sou òganizasyon, pou m pase tout nimewo yo ba ou, ou just leve w vire do w ale, pou m al montre leta Etazini, pou m al fèmen account sa, paske fò m al fèmen account sa, si m wè ou pa rele m, m oblije fèmen account lan, men leta pral wè konbe kòb mwen te ranmase. Sa fè m mal anpil baz, paske se ou ki te sipoze parenn pitit mwen menm. Yo sa fè m mal anpil menn. Si w pa vin pran òganizasyon sa nan men m, ou pa fè pèp la voye kòb avèk PayPal. Ou pa met granmoun sou ou. Ou pa met Bondye devan. Ou pa rele m pou nou fon amoni, pou nou menm fon live, pou n ap griyen dan. Voye chèche m. Sèt fwa si peye tikè mwen, paske m tou ap peye tikè pou m antre. Peye tikè mwen, tou peye otèl la pou mwen, pou n fon live nan figi egri yo ki te panse n ap tonbe. Epi jodi a, tout moun sa yo ki te vin la ki panse m pral pale w mal, yo pral wè se e PayPal pou yo download, si yo vle ede w. Menm moun, menm moun m ap ede k ap voye pou ou an Ayiti yo, yo still ap fè m mal paske Si y ap kontwole òganizasyon la, ou yo toujou ap m ap ede, y ap voye kòb, l ap fè m mal, l ap, mwen still, se still nonm. Mwen si m te ou menm menn. L ap fè m mal anpil baz. Si tout bagay fini konsa ou pa rele m, ou pa vin mete non w, epi w just kite tout bagay ale epi tout moun panse se mwen ki pa vle ranmase cash app ankò, mwen pa vle ranmase zelle. Ou wè sa m di w lan? Epi kounya la, pou men menm, pou m ret dwe, pou m montre Etazini m te ranmase tout kòb sa yo pandan 2 zan, epi m annik fèmen yon akawont. Sa vle di wè la m pral parèt tankou s on nèg ki t ap fè fwòd. But m ap di tout moun mèsi. M ap pote fado a. Si patnè m nan pa vle ede m kounya, se moman m bezwen w ede m. Se moman mwen bezwen w patnè m. Se moman mwen bezwen w. Pase pa gen anyen ou pral di, ou pral fè live, ou pral monte, ou pral di la. Sof si pèp la pa konprann. Se èd ou menm m bezwen. Wè si jounen jodi an, ou pa ka rele m, jan ke men menm avè w nou konn ap bay blag. Jan mwen avè w konn pale de tout bagay. Ou pa ka rele m pou di m Tiwa, yo, men Tiwa men. Men m ap monte Etazini. M ap vin mete non m sou tout bagay. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Pou tout travay ou ede m. Tiwa, kijan PayPal la mache? Tiwa, mèsi anpil. Paske PayPal la, m ka ba w telefòn sa. L ap mache Ayiti. Ou ka toujou peye telefòn la, l pa anpil kòb. 65 dola pa mwa. Ou ka toujou gen telefòn sa a men w ap kontwole konbyen kòb ki rantre sou PayPal. La, w ap vin en, w ap vin vrèman endepandan. Pa gen moun k ap gen kontwòl ou menm, paske menm m t oblije ap voye foto konbyen kòb ou ranmase. Ok, si w te gen ti dout, ou p ap gen dout sa yo ankò. La, tout bagay ap nan men w. Men pa l, pa kite nou fini konsa. Kote ke nou fini, tande m byen wi, kote ke mwen avè w nou fini, epi kounya la m ap eseye ba w yon bagay ki ke ou te kòmanse, yon bagay ki sakre. Mwen di w men pran l. Vin bò isit, ou konn pati. Yes, go ahead. Vin bò isit ou konn pati. Mwen te, mwen vle w vin pran l. Mete non w sou tout bagay. Epi apre sa, pou ou kòmanse ap, ou fin kontinye. Paske ou pral gwo. Paske men menm, si w vin fè sa, m ap chita ap ekri tout gwo konpani pou m toujou ap montre, chèche rechèch kijan m ka ranmase kòb pou m voye ba ou. M ap chèche rechèch kijan on konpani ka ede nou. Tankou jan m gentan jwenn galon dlo sa yo. Pa bliye m jwenn dlo sa yo. Ok, si m t on move moun, m te ka toujou ap kontinye kontakte moun, fè kòb, eseye ranmase kòb, tout bagay nan men m, m pa bezwen bagay sa yo. Mwen just bezwen montre w, gen tout bagay dlo sa yo k ret nan men m, ou ka pran yo. Pase se patnè w m ye, m ap pote yo pou ou Ayiti, m pa bezwen gen anyen moun k ap eseye kraze mwen avè w la moun nan fòkè menn. Paske sa m ap montre nou la, se ou menm ki se Jezi Kris Ayityen an. Ou se Jezi Kris en òganizasyon. Tout lòt òganizasyon, lè yo pral fè PayPal, l ap twò ta pou yo. Se PayPal pa w la y ap konnen menm. Kòmanse fè PayPal baz. Chanje l. Ou ka fè Cash App avèk Zelle, yon lòt moun ka fè l pou ou, men konnen se yon bagay ilegal li ye. Se pa detwi m ap detwi w. Se montre m ap montre w kijan ke men menm. Renmen w baz. Ou fucking parenn pitit mwen menn. Se ou k sipoze batize pitit mwen menn. So tounen jodi a, kijan ke pou mwen menm pou m pa ta vle ranmase Cash App avèk Zelle pou tèt ou menm? Jounen jodi a, kijan ke pou mwen m pa ta vle ranmase Zelle pou tèt ou chwazi Bondye? Ouvè je w pou w ka gade, se pa pou tèt ou chwazi Bondye. Se yon, yon, se ou menm ki pral chanje Ayiti menn. Ou gon website, moun yo pa janm konn website la. M peye 1800 dola pou m fè website la. www.nationbonsamariten.com. Fè yo al vizite l. Fè yo depoze kòb. Paske sa w ap fè a pral rive yon lè gon ekip bann milyonè. Lè ane a fini, sa milyonè sa yo fè, yo bezwen montre leta ke yo pa fè tout kòb ke yo te fè a. Yo te ede òganizasyon. Milyonè sa yo, yo ekri tax write off. Yo ka fè kòmsi yo bay manti, yo te bay yon òganizasyon 20 mil dola, epi manti yo di òganizasyon pou òganizasyon di ke yo te bay 60 mil dola. Gen de level pral rive, ke gen de biznis ki pral vle etire tax write off. What happened, Ariela? I'm talking. I need help putting on the TV. So put it for her, Ariela. I tried on the TV. So, Zael, go watch TV in the room. I'm busy. When I'm done, I'm gonna put it for you. So, gen de òganizasyon, gen òganizasyon ki ka ba w kòb. Kounya yo pral ba w de gwo kòb. Tankou kounya la wè la gen de gran nèg, lè yo pral ekri tax write off yo, lè yo gade tout foto m poste ke w fè, tout travay m make ke w fè, e m mete, m fè bagay la pwofesyonèl, yo pral ba w gwo kòb, ou pral sispann mande nan lari an. Ou konprann? Ou pral, lè w pral desann Ayiti kounye a, ou pral desann, w ap di, m ap desann ansanm avèk, mwen gentan ranmase on 3 milyon dola nan men 5, 6 gwo konpayi ki vle fè on donasyon a ou menm. Ok? Kounye a la, w ap wè, al mande l pa pou bagay, w ap ka fè gwo pwojè. Men se vizyon sa m gen, nou ka pa t gen menm vizyon. Men m vin konprann mwen vin nan pwoblèm, e m rele w m di w yo men, ann kòmanse pwomote PayPal. Nou te kòmanse Cash App PayPal, li pa ka mache. Just pasyans men. So nou pa t gen pasyans, ou fè m fè Zelle, yo bloke Zelle la. M al eseye fè yon lòt, m panse m di shit, m ka tonbe nan pwoblèm. But baz, bon verite a, anpil moun la ki genlè panse mwen avèk patnè m gen pwoblèm. Nou kaka! Se montre m bezwen montre nou, se lè l te tan pou òganizasyon sa vin pi wo. Mwen just lave men m. Ban m fè lòt bagay men. Ban m fè website pou ou. Sa m ka fè pou ou? Bon men m di w, si w vle m fè bagay bandi yo, m ka fè li pase se yon nèg sal m ye. Pase, s'il le faut m desann Ayiti m al pran maladi pou ou, m pote l pase nan. Men m se nèg, m ka kontakte tout bandi Ayiti yo wi. Pa gon bandi Ayiti m pa ka, m ta vle rele la, m pa ka rele non. Nou ka panse manti m ap bay wi. Pa gon grenn bandi Ayiti m ta vle rele m pa ka rele non. An nou genlè, nou wè m sou entènèt la, nou panse se kèk yon ti kokorat mwen ye. M konekte wi. So, ou mèt ban m fè travay ki pi mal la wi. Ban m al pran moun ki malad la pou m pase Laplèn avè l. Pou m pase Matisan avè l. Ban m al fè l. Pandan n ap fè live la la, m gen 4 bandi k ap gad live la. Gen 4 bandi k ap gade la. E di, ban m al fè wout yo, m montre w m ta pito riske fè sa pou m pran bal ke m ranmase kòb kounya. E si pèp la pa ka konprann, si pèp la pa ka konprann ke men menm mwen pa vle ranmase cash app a Zelle, nou vle lapide m jodi a, nou engra, nou pase anba pye sabliye. Nou bliye, lè ti granmoun nou te gen bwa nan vant li an. Kijan l te rele ankò m bliye non li, ti granmoun ap soufri se m kouri m voye kòb la, m fè kay la pou li. Ki yo te rele misye ankò? Misye vin mouri. Nou genlè bliye. M fè 24 kay wi. Nou dèyè kraze on legacy konsa. Al download PayPal. Al sipòte òganizasyon. Se youn nan pi gwo òganizasyon ki fèt nan mond lan. Se youn nan òganizasyon ki fè plis travay nan mond lan. Al sipòte l. Se pa poutèt m pa ka ranmase cash app a Zelle ankò pou n ap lapide m. Pou n fè kòmsi m pa moun ankò. Nou bliye tout sa m te fè pou nou. Pa fè m sa. E patnè m, pa kite moun pale nan tèt ou menn. Paske, jounen jodi a, si w gon bagay ki ta rive w la, m ap premye moun ki desann an Ayiti. Bon tonnè kraze m, mande Bondye m mouri. Menm si pou m depanse 200 mil dola pou ou pou yon bagay rive w la, m ap etire l sou kanè bank mwen m voye ba ou. M ap etire l nan kòb sere m voye ba ou. Pa gon bagay ou mande m fè pou ou la nan moman m pa fè l. M pap swete mal pou ou, men pa gen anyen ou mande m fè m pap fè l pou ou. Sou lavi pitit mwen, devan Dye, pa gen anyen m pap fè pou patnè m. M se yon sèl patnè m ap fè nenpòt bagay pou li nèt, pa gen anyen m pap fè pou li. Pa gen anyen m pap fè. Pa gen anyen m pap fè. M just rive nan moman, m gen pitit, m kòmanse vin gran, m pa vle ranmase cash app a Zelle ankò. An, se pa diskisyon, e nou menm ki bezwen mete deziyon, ann chèche mete lapè pito. Patnè m, si m te fè yon bagay ki mal, devan tout moun, 3000 konbyen moun k ap gade la, mwen di w padon. Eskize m. Si m te fè w nenpòt bagay patnè, padon. Ou konn kisa pou w fè deja. Rele m, vin jwenn mwen, ann mete tout òganizasyon sou non w, kontinye PayPal la. Ou pral chanje Ayiti. Ou pral chanje Ayiti. Sonje m te di w sa. Ou pral chanje Ayiti. Pase avèk, ou gen yon website ki pou ou. M gen tout done yo, m ap ba w tout. Pa gen anyen ou mande m p ap ba ou. E ou fè yon bèl travay nan kominote a. M pa regrèt yon moman m pase ansanm avè w. E pou m ta santi vrèman ke m pa t travay an ven, fò m ka, fò m ta wè ou ta peye yon ti kò voye dèyè m pou m vin wè m ap bay blag avèk tout ti mesye yo, menn. Menm si se pa mwen ki responsab cash app, menm si se pa mwen ki responsab PayPal, se la pou montre m sosye nou wi li patnè, menn. Si nou vrèman patnè, ou renmen m jan m renmen w lan, menn. Nan moman sa, se nan moman sa, pandan Ayiti gen pwoblèm nan, m prè pou m desann, pou n desann, pou m fè wout, pou m montre w, m ap fè wout Laplèn nan. M ka pa vin a Bijou, konnen tiwa. Met Bijou! Si nou vle met Bijou, di m met Bijou. M ap met Bijou, m desann. Nou vle met Bijou? Si nou vle m ap met Bijou m desann. Pase m son nèg patnè m ka met Bijou m desann m pase sou wout Laplèn nan. Non men tande. Si w vle rele m, m ap achte tikè m desann vin jwenn ou men. Pou m, m pa wè kilè pou n montre tout moun ki konn ap sipòte nou yo men. Pou n di yo, pou n ba yo dwèt la pou n di yo fuck you men. E pou m chita avè w, avèk tout ti mesye yo. Ok? Ok E pou map bon wè la tonnè krazem sa e gòl pou n ta chita nap manje jan m renmen akasan fè yo fon akasan mwen fè yo kwit yon kabrit mwen kounya pou wap fè live la pou mwen map wap di bon m wè si se kòb sa moun sa ranmase vre paske e pa kòb sa m te konn ranmase non m te konn ranmase plis wi bon m ta renmen konsa avèw Fò w ka rele m baz. Mwen sorry man. E pou tout moun wè. Pou tout moun wè. Mwen met ajenou devan patnè m si m te fè yon bagay ki pa bon paske m eseye rele w. Mwen ekri w. E tout ekri m ekri w m pa ofanse w m just di w silvouplè. Pa la moun yo de cash app avèk zelle la. E jounen jodi a moun yo t ap al lapide m. Patnè m mwen mande w padon. Mwen just pa vle ranmase kòb ankò pou pèp ayisyen. Mwen ap montre tout moun wout lan. Patnè m, silvouplè patnè, mwen mande w padon. Paske wè, mwen mande w padon. Se Bondye ou konn met ajenou nan pye l wi. M pa vle pèp sa vin atake m pou y ap joure m. Mèsi Bondye se pa di moun di m pran kòb. Se mwen ki deside kite. Mwen mande w padon patnè. An nou rekonsilye devan tout moun. Pou m vin Ayiti pou n ap manje, pou m fin bwè nan yon vè dlo m di se ou jan m konn fè a yo kenbe mwen, m pa bay lòt moun kenbe bagay la non mwen k t ap bwè l wi. An n fè sa. An nou rekonsilye devan tout pèp la. An nou rekonsilye devan le pèp. Ok, ban m desann Ayiti. Ban m al jwenn ou pou nou kwaze. E konsa pou n ye zo. M son nèg lari menn, m pa abitye a bagay fanm, trè nèg monte live fon bagay, m pa fon bagay m pa fèl yo, m pa ka fucking ranmase kòb nan cash app avèk zelle menn. Si m ranmase l m pral nan prizon. Si w pa vle kwè l, ou pa kwè l. Men pa monte live pou fè kòmsi se mwen k pa vle ranmase cash app avèk zelle. Paske si m al, si l kontinye sa k ap fèt la la, li pral lèd menn. Ouvè je w menn. Sonje tout ti pale n konn ap fè yo menn. Si m kontinye, wè si w al monte live kounya la. W al fè kòmsi w pa wè m te fè yon live, ou pa tande sa m te di yo. Epi kounya moun menn pale nan tèt ou, w al fè kaka, m ap monte live ankò m fè yon lòt live men menn. Kounya, depi m wè w ap eseye detwi m, m ap defann tèt mwen, paske m p ap detwi tèt mwen men menm. M ap defann tèt mwen. Men pou nou rive la, silvouplè menn. Rele m pou m vin pran akasan Ayiti non menn. Voye dèyè m non. Mèsi Bondye m pa t gentan achte yon tè Mibalè menn. Yo menn, m t ap regrèt si m achte yon tè Mibalè kounya m pa t ap ka al nan tè a. Yo pa fè bagay konsa menn. Se yon frè m ye, se ou k pral batize pitit gason m wi zo. W ap fè m bagay sa a. M pa ka ranmase cash app a zelle ankò menn. M p ap bay manti. Pa gon manti k ap sot nan bouch mwen. Ok? Aswè a m ka dòmi anpè menn. Paske m te ka fou. E mèsi tout moun. Mèsi tout moun. Mèsi tout moun ki tande m. Pataje live sa, fè l gaye. M p ap pale ankò. M ap pale lè m bezwen defann mwen. Jodi a m vin defann mwen paske m santi twòp moun t ap joure m anba live la ap di m konsa, Tiwa, se yon ti vakabon. E poutèt sa, kounya m se yon ti vakabon? Kounya m se yon ti vakabon? Tiwa! Moun k ap joure m mal m di shit, ban m al defann tèt mwen. E si yon moun mande m, moun mwen pi renmen sou entènèt la, e nou konn kiyès li ye. E si nou konn kiyès li ye, nou mèt make l anba live la. M pa bezwen repete non. Moun mwen pi renmen sou entènèt la, nou konn kiyès li ye. Ok? E mwen son, mwen pa wè kijan, si m wè demen si Dye ve, m wè mwen avèk patnè m nan k pap pale menn. Yo tonnè boule m menn, m ka fou menn. Yo m renmen w twòp menn. Nou pa ka nan diskisyon pou nou pa pale. Fò m ka desann Ayiti pou n ap gade kijan mwen ka mennen òganizasyon pi byen ke m ap ranmase cash app Azèl, paske m pi enpòtan ke ranmase kòb al kouri al voye Ayiti. Al antre nan ka m. Tout ka m fin konnen m. Pa gon ka m transfè k pa fucking konnen m, man. M konn fin voye kòb jodi a, m voye kòb demen, tout ka m fin konnen m, man. M vin tounen yon kat make n la nan Miami an sèlman. Baz, man. M te la.